Men gon pwen k rete sou tab la wi la. Ayiti Politik, lansyen prezidan Joseph Michel Martelly an vizit an Repiblik Dominikèn, a-t-il rencontré le président dominicain Luis Abinader? L ap miltipliye relasyon l. Bagay la pa klè la. Madam, mesye, fò mwen nou jodi a, pèmèt la tout. E moun ki pral kandida yo oblije kounye a genyen yon kanè dadrès. Prezidan Martelly se pa premye fwa l al Sendomeng. Men, fwa sa a, pasaj vizit prezidan Martelly donk Sendomeng lan, li se yon vizit politik. Paske gen de moun ki sot ann Ayiti, k al chita avèk prezidan Martelly, politikman. Mentnan nou konn deja pwoblèm ki gen nan afè phtk. Byen ke m pale avèk yon moun, li di m, a Louko pa gen pwoblèm, se estrateji. M di, pa gen pwoblèm, de tout fason, jan l ap aplike la, m poko wè estrateji a. Kòmsi se ta yon estrateji antre aktè yo, oke, pou yo ta bwouye yon kat oubyen m pa konnen fè divèsyon. Men antouka m di moun nan, jan m wè bagay la ye la, pa gen okenn bagay ki se estrateji la. Chaje pwoblèm. Le président Jocelerme Privert était également de passage en République Dominicaine, sa gen pratikman 2 semèn. Li t al patisipe nan Forum de la Diaspora sou envitasyon Fondasyon Zile, pèmèt nan tout. Mentnan, fò n al chèche konnen tou èske prezidan Privert, est-ce qu'il a été reçu par le président Luis Abinader? Yo t ap gentan bay sa. Hein? Sèvis kominikasyon lòt bò a t ap gentan bay. Non, li ka gen rankont an sekrè, ou konnen. Pa bliye ke n ap pale de ansyen prezidan. Ki son prezidan? Yon ansyen prezidan pa ka pote vrèman gran choz pou yon prezidan ki an pòs. Li ka rankontre l jis pou yo pale politik antanke ansyen prezidan e nouvo prezidan. E sa p ap sisite, p ap oblije mande yon kominikasyon ofisyèl de la présidence dominicaine sou sa. C'est un ancien président. Mentnan, un ancien président, li pa yon anbasadè d'Ayiti pou otan, paske li pa ka pran desizyon deyò pou Ayiti. Mentnan, si gouvènman ayisyen an delege l, ba l pouvwa kòm ansyen prezidan, li kapab, kounye a, donk, gen yon chapo plizoumwen ofisyèl. Men, yon ansyen prezidan, Prezidan Luis Abinader, si l estime ke li nesesè pou chita pale avèk ansyen prezidan Joseph Michel Martelly, li pral gade pwa tou. Ki nesesite, ki enterè l gen pou l al pale avèk Joseph Michel, prezidan Martelly? Ki sa l ka pote pou li? E pwobableman, depandaman de kiyès ki fè koneksyon an, ki entèmedyè, donk, ki fè koneksyon an. Epi de la, ou pral jije pou wè ki pwa ke sa li genyen nan balans lan, ensi ke pou le prezidan Jocelerme Privert. Men sa pou n konnen, sa ke jodi an, ou pral wè pou eleksyon k pral vin la yo, la Dominikani pral trè enplike. Paske, ban m ba nou enfòmasyon pou nou konnen. Sitiyasyon pa de bon ton entre le président Luis Abinader et le président Jovenel Moïse. Fò al chèche konnen wi. Chak nèg yo granmoun lakay yo. Ah! Sa ou bezwen? Lè Luis Abinader monte kòm prezidan, li panse ke li ta pral pote boure sou Ayiti. Li ta pral pote boure sou Ayiti. Le prezidan Jovenel Moïse, mwen di n deja, si gon nèg ki rankinye, li rele prezidan Jovenel Moïse. Enben, jan Dominiken te resevwa l dènyèman, lè l ta pral rankontre sekretè deta ameriken an, sa pa t fè l plezi. Ki sa k pase, madam, mesye? Prezidan Luis Abinader, depi l monte, li planifye yon kouran pou Ayiti. Li vin mande Jovenel Moïse kòm prezidan pou apwouve kouran pou Ayiti. Zen pete? Pèmèt an tout zen pete. Jovenel Moïse di prezidan Luis Abinader pa gen bagay konsa. Enben, ki sa k pase? Bagay la gate. Paske kou ou te tande ke Dominiken ta pral bay Ayiti a, ta pral vann Ayiti a, Jovenel Moïse koupe sa. Paske l di ke li menm lakay li, li gen van. Sèl jan pou Dominiken kapab vin vann Ayiti kouran, fòk li aksepte achte 2000 megawat kou e van nan men n, kouran van, kouran. Ok? Pou l kapab aksepte ke Ayiti rantre nan yon dinamik konsa avèk li. Prezidan dominiken an gentan genyen 850 megawat la ke l ap prepare donk sou fwontyè a pou Ayiti. Men fòk li jwenn feu vert gouvènman ayisyen an. Jovenel Moïse kanpe min. Li di pa gen bagay sa pyès. Donk sa vle di ke pou lè pwochèn eleksyon, madam, mesye, note sa Louko Désir ap di maten an. Kèlkeswa kandida ki prale Dominikani pral chache lajan an, premye bagay y ap met sou tab la pou li, ke Dominikani vann kouran avèk Ayiti. Donk, se pa san rezon ke w wè ke Dominikani jodi a planifye kouran pou Ayiti. Paske, nan lavni, a l'avenir, kouran ke y ap wè y ap vann Ayiti a, li pral vin nòmal ke se Dominiken k ap vin ba w kouran gratis. Paske y a un plan pou fè ke de Ayiti ak Dominikani on sèl peyi. Jodi a, se vann Dominiken vle vann kouran avèk Ayiti, men devan, pi devan, se kouran ki te tou planifye pou Ayiti, la vin parèt nòmal ke Dominiken bay Ayiti kouran, paske plan an, se fè de Ayiti avèk Dominikani yon sèl peyi. Enben, men rezon ki fè w wè le prezidan Luis Abinader pa menaje Ayiti. Kèlkeswa kote w wè prezidan dominiken an soti, li parèt, l ap gen pou l pale d Ayiti, li pa fouti pale an byen d Ayiti. Paske Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik kanpe anfas li sou sa l te vle enpoze Ayiti a ki se kesyon kouran an. Madanm, mesye, se enterè k ap pale wi. Pa gen okenn lè, pa gen okenn moman pou w wè ke prezidan dominiken an, si l ap gen pou l entèveni konsènan Dayiti, pou l pale de byen Dayiti. Paske sa l te mande Jovenel Moïse fè a, enben Jovenel Moïse tchipe l. Li di pa gen bagay konsa. Enben, madanm, mesye, zen pral pete pi rèd, ban m ba nou non. Tande koze. Isi maten deba, zen pral pete pi rèd. Nou poko wè zen. Zen pral pete pi rèd. Genyen yon gwoup de 30 fanm, gason met ansanm nan nò peyi a, ki met tèt yo ansanm la a, yo reyini yon kòb, y ap konstwi yon pò nan nòdès peyi a. Dominiken te gen zye pou se yo menm ki pou te konstwi pò sa a. Mesye yo òganize yo, y al jwenn prezidan Jovenel Moïse. Epi Jovenel Moïse, kòm prezidan de la Repiblik, estime ke sa se yon pwojè ki enpòtan pou le Nòdès, pou le Nò, li bay nèg yo pasaj. Menm jan jodi a, le port du Sud, avèk Léger. Enben, moun nan Sid, nou pral gen pò pa nou wi la. Le port du Sud pral ouvè wi. Wout la pral fèt wi. Wout la pral fèt. Paske, se yon bagay ki klè. Se Ayisyen nou ye. Si la gen Meuse, gen Brant, gen Bidjo, gen Kawouli, e ki gen pò, enben sa k pase? Poukisa Ti Jozèf, Ti Pyè, Ti Andre pa ka gen pò tou? Enben se deba sa ou pral wè ki pral fèt nan jou k ap vin la a. Ou pral wè gen yon batay ki pral fèt fas a nèg sa yo. Paske, kòm se yo se nèg ti nèg, yo se nèg nan Nò, yo pa ta gen dwa pa la, yo pa ta gen dwa gen pò. Enben yo gen yon pò wi la a. Enben Dominiken pral fache. Pral gen pwoblèm. Madanm, mesye, ou wè gen, ou wè gen pwoblèm? Poko gen pwoblèm. Kòman Dominiken pral fache? Men manti nan tout. Nèg isi ki gen pò k ap fache. Kijan Dominiken pa pral fache a? Paske nèg isi gen anpil ladan yo se tchoul Dominiken yo ye. Ah bon? Gen anpil nèg isi se tchoul Dominiken yo ye. Gen anpil nèg kòm ta di w, imajine w, prezidan Luis Abinader pou li menm li panse ke li t ap annik klake dwèt li, epi li jwenn kontra kouran sou Ayiti a. Li te kòmsi pou li menm se t ap yon bagay fasil. Daprè nou menm se enbesil prezidan dominiken an ye, lè w wè ke l ouvè tout pòt li bay Dimitri Vorbe? Kòmsi selon nou menm, li enbesil. Prezidan Luis Abinader, li enbesil. Lè w wè ke l ouvè tout pòt nèt bay Dimitri Vorbe an Repiblik Dominikèn. Li pa konn sa l ap fè, paske l mize sou lavni, sou Dimitri Vorbe. Konprann byen wi. Donk, se la bataille des intérêts k ap kontinye e se li k ap mete peyi a nan sa n ye la a. On kesyon de m p ap ba w pase. Gwoup sa a pa gen dwa pase. 30 jèn gason nan nò peyi a avèk dèzòm deksperyans, yo met kòb yo ansanm la, yo pral monte on pò nan nòdès peyi a. E yo gen sipò prezidan Jovenel Moïse. Konprann byen wi. E le port du Sud pral ouvri trè byento. Enben pral gen batay wi. Pral gen batay! Tande mezanmi! Nou genlè panse ke peyi Dayiti se yon ti peyi konsa piti piti. Donk le prezidan Michel Martelly, se paske l wè lwen. E si l ap koutize prezidan Luis Abinader, se sèlman nan objektif an fèt dè pwochèn eleksyon. Oubyen d'une éventuelle transition. Egalman, chèche yon sèten sipò de la Dominikani. Paske madam, mesye, m ap di nou, moun PHTK yo, fò nou retire nan tèt nou ke yon eleksyon ki gen Joseph Michel Martelly ladann kòm kandida, li ka panse l pral fasil non pou prezidan Martelly. E vre? Nou menm ki nan PHTK, si nou panse ke prezidan Michel Martelly kandida a la prezidans nan yon pwochèn eleksyon e ke l pral fasil, lè annik monte teren epi l fè gòl la, e vre, retire sa nan tèt nou. Prezidan Martelly kandida a la prezidans, li pral nan goumen tankou tout lòt kandida. Li pral nan gwo goumen tankou tout lòt kandida. Retire nan tèt nou ke l ap kandida a la prezidans epi tou gòl. E vre! Welele! Donk prezidan Martelly oblije ap travay di la a. Paske sa ki la a, ou pa konn sa k pral pase. Paske jiska minit m ap pale avèk ou a la, se ke bagay la pa klè antre le prezidan Jovenel Moïse e le prezidan Joseph Michel Martelly. Yo ka antann yo demen maten paske se 2 frè. Men jodi a bagay la pa klè. Chak gen pozisyon pa yo. Donk, si bagay la rete konsa, sa k pral pase? Ou ka wè ke eleksyon rive, epi Jovenel Moïse gen kandida pa l, epi prezidan Martelly kandida. E m plizoumwen si se sa ki ka fèt. E fò nou veye tou wi, pou si Martine Moïse ta kandida la prezidans. Nou fin pale. E maten ta tout. Fò nou veye wi. Fò nou veye pou si Martine Moïse, la première dame de la République, ta kandida la prezidans. Fò nou veye.